Misye gen anpil moun ki renmen l. Misye gen anpil moun ki renmen l tou. Konsa gen anpil moun ki rayi l tou. M kwè nèg ki rayi misye se nèg ki nan rap. Rap menm jan ak misye men anpil moun renmen misye nou wè sa, misye pwouve sa. Live 45 mil moun, ou konn sa m di w misye fè gwo koze. Men bravo a Wendy, men Wendy fò fè kòb. Wi ou gen talan vre men fò gen kòb. E talan enpòtan, men kòb la enpòtan tou. Ou pa gen kòb ou se chen. Ou mèt te gen talan ke tout moun. Ou mèt konn e, tande wi sa m ap di a la. Ou mèt konn rap ke tout moun nèt. Kòb la trè enpòtan fò w gen kòb. Pa kesyon de atis. Lè yo la ba w 100 mil dola, pran 100 mil dola. Si chak nèg ba w, e konsa l ye frè, fè kòb frè. Lè w pa ka ban m ankò, ou p ap Wendy toutan, ou p ap mennen toutan. Yo p ap renmen w, yo p ap renmen w monchè, yo p ap renmen w toutan monchè. King Posse t ap la toujou, orijinal t ap la. Rock Fam t ap la, Barikad t ap la. Ou konprann sa m ap di w la? Bagay la e tan pa w li ye, fè kòb, pa jwe a tan w. Pa jwe avèk tan sa Wendy. Pa jwe a tan w frè. Fè kòb. Leve moun tou, pran ti kòb, pran gwo kòb. Bagay trè enpòtan li ye. M wè w trè saj, ou konn sa m di w, ou trè saj anpil. Se pou sa m pa pase woulo konpresè a sou ou wi. M wè w.